Zen an melanje, zen an melanje. Bonjou, bonswa, sa k pase, sa k ap fèt? Se zanmi nou Classy Fafa ki tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. M ap tou pran okazyon sa pou m di tout moun ki abòne ansanm avè m yo, ni nouvo ni ansyen, mèsi, mèsi anpil. Mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye nou e ou menm k ap gade m lontan ki poko fè sa, kisa w ap tann? M ap tou pwofite di w mèsi. Pa bliye like, share, kite yon bèl ti kòmantè, menm si l pozitif, menm si l negatif, nou konnen pa gen pwoblèm ansanm avè nou. Videyo jodi a, kòm nou ka gade nan foto a, de kisa nou pral pale, nou pral pale de Wendy King lan, ki resi pale de live, di yon ti pawòl de live Chichi te fè yeswa. So, nou pral gade ti videyo ke Wendy te lage anvan an, epi apre sa, nou pral pale de post ke li poste a. Ok, ann nou gade ti videyo a ansanm. So, kounye a, tout moun pran ti chèz ba nou pou nou byen tande post la, post la an long. So, se sa fè n ap byen pran san nou pou nou byen tande tout pawòl ke Wendy di yo. Ok, silvouplè, mwen m pa gen anyen m ap di ankò. Depi lè Bondye te fin fè m kite pòt la, m rive nan pye fanmi m, m pa an kontak a pèsonn dekwa pou m pa nan tounen sou bagay sa yo ankò. Dayè, patnè k ap pale a, m pa konnen l, tout sa m t ap di yo, m di yo deja. Silvouplè, piga pèsonn melanje m. Chichi, Chichi, si toutfwa se pou imaj mwen ou ta pè tout prèv ki nan men w k ap lave w yo, m ba w pèmisyon lage tout. M pa gen okenn pwoblèm ak sa. Ou mèt lage tout san ezite, san krent. Malgre tout sa m sibi, malgre tout sa m andire, m fè tout sa m kapab pou m pwoteje e pa denonse pèsonn paske Bondye di pa rann mal pou mal. Menm si yon moun ap pwovoke w desann ou, rete saj pou ka pale pou ou. Pa kenbe pèsonn sou kè, renmen menm moun k ap fè w mal e se sa ni mwen ni fanmi m fè jiskaprezan. Men piga nou pran sajès pou perèz. Tout moun wè depi aprè sa, m ret nan mwen menm, si m pa vin di w on bagay serye oubyen anonse yon pwojè rezo sosye pa enterese m. M sibi, m soufri an silans. Pou kò m ak fanmi m. Priye Bondye m padone m avanse, paske konnen vanjans pa pou mwen. Sèl sa k ap rete nan memwa m vi a, se jou sa nan videyo sa n ap gade la, kote Bondye kenbe m a de men m nan 3 M nan li chwazi mawon pou mwen. Fè m al jwenn manman m ak papa m e jou sa m ap mache, m ap kriye paske non sèlman m te gentan retire espwa m pa wè yo ankò, e yo te konn pale m di m pitit mwen pa al ret Ayiti. Lè w bezwen al jwe, achte tikè al aprè retounen. M pa t koute yo. M te antre Ayiti al rete pou m fè byen e m ap gade nan ki eta m ap tounen al jwenn yo, on pantalon, on mayo, on tenis, a on valiz tou sal. Sèl sèvis m ap rann mwen jan m te ekri an prive pou m di w avanyè a, m ap delege on moun le pli vit ke posib pran bagay pou yo pou mwen, pou sa fini. Pa neglije pran prekosyon, swiv konsèy yo, lave men nou souvan, renmen nou. Mezanmi, lè nou byen li, byen konprann tout sa atis la di, li pa bezwen nan tchwe tèt, ok? Li pa bezwen nan tchwe tèt, di yon pakèt bagay. Jan nou li bagay la la, mezanmi, jan nou ap gade l, nou ta sipoze konprann tout sa atis la di, ok? E jan Chichi t ap fè ti tèt la yo la yeswa, manzè t ap bay pawòl yo tèt anba, li pa menm konnen kisa l t ap di. Men kounye a la, Wendy bay pèmisyon pou li lage prèv yo. Kounye a la, Chichi, se prèv yo n ap tann pou w moutre ke ou te konn pran swen Wendy, e jan w ap gade pawòl Wendy di yo, ou pa wè yon kote ke li pa tèlman di ke Chichi te konn ede l lè l te malad. M pa wè okenn kote la, jan w ap byen pran sans pawòl la. M pa wè okenn kote la Chichi make ke li te konn ede misye. Epi jan misye ap di l tounen kay fanmi l ankò, avèk yon mayo, yon tenis, yon valiz tou sal. Epi, si w te konn pran swen l, poukisa lè l jwenn fanmi l tou sal? Epi, si w te konn pale ansanm avèk fanmi l tou, m pa kwè se konsa w t ap aji, Chichi. Ou konprann sa m vle di w la? Epi, yon lòt bagay ankò, gilè sa vle di ke yo te bay Roody 3 M yo, epi l di Bondye chwazi mawon an pou li. Sa vle di konsa, maryaj, mouri, oubyen mawon. Bondye te chwazi mawon. Ok? Mezanmi, kounye a la, pou madanm nan ale fè ti tèt live la, fè je byen chèch, fè kòmsi ke li te konn pran swen mesye a, manman li te konn voye sèl sou zonbi a, oh, bon mezanmi, se zonbi l te ye. Manzè te konn, yo te konn voye sèl sou ti malere a, epi w ap pran pòz ke nou te konn pran swen mesye a, epi ankò manzè di konsa yo pa t rete ansanm. Ok, yo pa t rete ansanm, epi Wendy di konsa ke l ap voye yon moun le plus vite que possible, pran bagay yo pou mwen, pou sa fini. Men manzè di, yo pa t rete ansanm. Nou pa wè manzè pa konn sa l ap di? Enben, antouka, Chichi, Bondye wè w, tande. Bondye wè w. E Bondye ap frape w, Chichi, ok? Si se yon pawòl serye ke nou fè atis la sa, mezanmi, e pa tout bagay pou nou fè. E menm bagay nou konn ap di de Ayisyen, wi. Like, come on, guys. Like, nou fò nou fè better, ok? Fò nou fè better, paske m pa wè poukisa Chichi te avèk tout moun yo te anvi manje ti malere a la. M pa wè poukisa. Ebyen kounye a mezanmi, an nou gade kèk ti kòmantè ke fanatik yo t ap lage pou Wendy, se bon love prèske sèlman. E yo vini pou Chichi tou, wi. Yo vini pou Chichi. Ann li ti kòmantè yo. M pral li kèk ti kòmantè ke fanatik Wendy yo mete pou li. Gon ti dam ki di konsa, M ap li tèks la, dlo pa sispann ponpe nan zye m. Se jodi a m ap wè jan King nan t ap soufri anvan l t al jwenn fanmi l. Ke Bondye kontinye beni w Wendy e ba w plis sajès toujou. W ap toujou la anba je mechan yo o non de Jezi. Yon lòt di ankò, Chichi manman lougawou, yo pa vle denonse w ak manman w poukisa w pa bay vag, men pawòl yo klè la devan zye w, se vle yo pa vle denonse w ni ou ni manman w ki t ap eseye manje malere an. Sèlman pa al simen poud nan afè ti nèg lan voye yo ba li, pa al fè maji ladan yo. Yon lòt fanatik di, ou fin pale King, ke Chichi remèt tout byen ki nan men l ki pa pou li yo, se pa papa l ki te mouri kite l pou li. Sa k fè, gon lòt ki di, sa k fè mal nan tèks la, Chichi fè King lan al ak yon valiz tou sal. Yon lòt di ankò, sa k pa konprann yo nou egare wi, misye te pran bon frap e li pati tou sal donk na konprann pi devan ke fi sa son move moun. Waw mezanmi travay pou nou fè byen nou sispann soti pou nou manje moun pou pwòp byen li sa byen tris pou moun kew fè byen jodi a tounen advèsèw se tris wi sak rive Wendy se prèske menm bagay ki te rivem Ayiti menm te gen grenn nan boudam Yo pat ka fèm fou. Gen Bondye yo fenk kare dim djab lèm pa kwè met agwe vole avèm ayisyen pa renmen efò wap fè yo plis kwè nan frapew atè ou pa bezwen di plis paskem konprann sak ekri yo malfektè a pat lwen sak dèyè yo pran 2 leson tande pi devan na chwazi kote nap mete pye nou. Nou tande sa mesye a di yon pakèt fwa vre se konsal ye. Nou plis fokis sou fè moun mal ke fè moun byen. Epi moun nan fè ti byen l pou ou pa konnen konbyen nwit moun nan pèdi pou l fè ti mizik li, pou l fè yon ti kòb. Pou tèt sa, pou sa w fè l. Bondye wè Chichi wi. Kribòl Bondye wè Chichi. Bondye wè Chichi wi. E Bondye gen pou frape Chichi byen fò. Paske sa w fè ti gason an. Li mal anpil, li vrèman vrèman tris. Aprè sa rès kòmantè yo, se kòmantè ke tout moun ap moutre atis la love, y ap bay atis la love, ke nou wè tout moun frape, tout moun santi bagay la ke Chichi pa byen fè atis la byen, ok. Tout moun santi bagay la, e kounye a n ap tann pou Chichi bay prèv yo, epi l di sa l pou di a. So mèsi a tout moun ki te gade ti videyo sa, mwen vrèman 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 apresye nou. So, n ap pran yon lòt ti videyo ankò, ok? Bye!.